An règ jeneral, m pa pran plezi pase vye imaj sal sou ekran TT a. Paske emisyon sa gen twòp moun k ap tande l un peu partout à travers le monde k ap gade l. Men gen yon dimansyon salòp nèg isi salòp, nou oblije atire atansyon yo sou de bagay. Écoutez la société. Gen dimansyon nèg yo salòp, yo sankoutcha, yo pa moun. Nou oblije atire atansyon yo paske pandan nèg yo ap brase milyon, nèg yo ap fè lajan pasi pala, e sa m ap di w nèg yo pa konnen, yo pa gen vizyon podyab. S on ekip malfèktè san vizyon, san dimansyon, san kapasite, ki sèlman ap benefisye de yon djòb leta, ki vin fè ti kòb la sèlman pou jere vant yo, e sa ki pi grav, se paske nou gen yon près k ap vann yo pou bon moun. E se sa k grav, ki fè anpil nèg pafwa, wi nèg la anfas mwen. Men se yon verite, konbyen nèg nan près lan Ayiti k ap viv Ayiti ki pran pòz, wi e yo t renmen Ayiti paske yo menm y ap viv Ayiti. Yo pa janm pale de sa yo. Alòske y ap monte ladan yo chak jou, y al achte ladan yo chak jou, bann salòp, bann sankoutcha. Jounalis, m ap pale avè nou, ou menm menm, bann blofè, n ap monte sou fatra sa chak jou, n al achte manje pou n manje. Madanm nou al achte sou li pou t ba nou chak jou pou n manje. Men nou pa janm pran mikwo pou nou mande Leta, majistra Petyonvil la, Kesner Normil salòp, papa sankoutcha, Jounalis yo pa janm mande l al retire l, ni yo fè tankou yo pa wè l. Yo pa janm, yo pa janm prezante l sou ekran yo pou yo kouri dèyè Normil, paske menm Normil yo, Normil nan polis la ap depatcha, Normil nan Petyonvil ap depatcha. Paske, tande, m montre w nan ki dimansyon nèg yo salòp. Anba lavil fin kraze, pa gen Pòtoprens ankò. M ap gade avanyè bèl anbyans ki genyen nan pak Sent Terèz nan Petyonvil. Sa di, malgre tou, lavi a plizoumwen nan rejyon Pòtoprens la e Petyonvil li ye. Se menm reyalite pou Kap Ayisyen. Peyi a bloke jodi a. Se moman ideyal si 9 valpa sa yo pa t vagabon, pa t malfèktè. Nèg sa yo te kapab pèmèt ke le Grand Nord, dizon, Kap Ayisyen, vin youn nan pi bèl vil. Paske se li menm ki pèmèt ke gen avyon t vole 1, yo t ap agrandi ayewopò Kap Ayisyen an, fasilite ke nenpòt avyon ka desann ladan l. Dezyèmman, rand li plis aksesib, fè wout yo. Pèmèt ke le tourisme devlope nan kòt nò peyi an. Pandan n ap panse Pòtoprens, se paske n pa gen vizyon. Si anba lavil pa bon, se Petyonvil ki pasab. Pou gen majistra mesye. Sa ki pi grav, youn nan prezidan konsèy la se Louis Gérald Gilles papa salòp Gérald Gilles papa sankoutcha Gérald w ap tande m la Gérald Gilles. E sanwont yo demen yo ka leve l wi si yo te fè sa l tap bon pou kominote a tande. Èske w te konnen klinik Gérald Gilles se pi ba li ye pi ba pil fatra sa? Sa w ap gade la a se bò ansyen simetyè de Petyonvil wi, se bò legliz devan legliz Nazareyen de Petyonvil wi. Bon, menm fidèl legliz yo nou salòp tou wi. Kòmsi n pa janm wè sa pou n denonse l. Se TT n ap kite al chèche sa pou di sa pou nou. Nou pa wont? Sa w ap gade la, se bò ansyen simetyè de Petyonvil, devan legliz Nazareyen de Petyonvil, e se prèske tout Petyonvil ki nan menm eta a. Epi n gen majistra. Rete, nou gen majistra ladan l, epi sa ki dwòl lan, ou konn wè majistra sa, blofè sa, chak fwa gon moun ki vin mande yon èd nan radyo, epi l gentan voye tèks pou l di yo l ap sipòte, pou yo ka site non l. Kòmsi l se yon papa bon kè l ap fè byen. Poutan se yon papa salòp ki pa menm ka trete komin kote l ap evolye ladan l. Bann sa, men nou salòp mesye. Ah nou salòp. Nou salòp. M sezi wi papa. M di w sa ki pi grav lan. Klinik doktè Gilles lan. Kote l ye nan 101 oubyen 103? Se tou pre a l ye. Omwen Gérald Gilles, m te wè ke ou t ap vann nou majistra kòm bon sitwayen. Wi Gérald Gilles, wi t ap vann nou Kesner Normil kòm bon sitwayen. M pè nèg isi. Paske mesye, dimansyon sankoutcha genlè, m gen enpresyon se priye n priye n dòmi n leve menm pou n pran pri, on pri nan salòp. M kite nou wi. Men m ta swete majistra Normil li bay lòd depi aswè a menm pou yo al leve pil fatra sa ki nan kè Petyonvil la. Paske l pa nòmal. Ah monchè. Rete. Se pa nòmal monchè. An m kite sa.